ekri tout moun nan konsèy dè minis pou nou diskite, pou nou di se pa posib pou nou mete tout resous sa yo a la dispozisyon dè fòs de polis, a la dispozisyon dè fòs zame Dayiti, epi pa gen anyen ki fèt. Epi se tande nou tande nan fen manda nou an la, il y a de ça 3 semèn, gwo mache prese ki ap fèt, e yo di ke yo pran anba lavil, y ap kontwole anba lavil, eksetera. Anpil pwopagann ki ap fèt otou de sa ki ap fèt kounye a la nan Pòtoprens. Kesyon ke nou poze nou, comment se fait-il ke nou menm o nivo de Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, nou mete tout resous sa yo a la dispozisyon de gouvèneman an? Pa bliye, Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, kisa ke nou ye nou menm? Nou menm se yon ògàn, si nou vle, ki ap bay de grann direktiv. Se pa nou menm ki mèt dèv kesyon an. Moun ki sanse anchaje de operasyon, se la primati, se le gouvernement. Se yo menm ki konnen sa k sipoze fèt sou kesyon asenisman. Donk si pwoblèm asenisman Okap la pa regle, sa fèt, sa se pwoblèm de defisi de gouvènans o nivo de primati la, o nivo de gouvèneman. Si pwoblèm de sekirite a pa janm abòde de manyè efikas, se o nivo de gouvènman. Paske se, m sezi lè m ap tande yon seri de entèvansyon k ap fèt ki ap pale de CPT a pa rezoud pwoblèm de sekirite. Non, CPT a, tout sa ke nou te sipoze fè an tèm de resous nan bidjè a, nou alwe resous sa yo. Tout sa ki te sipoze fèt o nivo de resous anndan bidjè a pou ka pèmèt ke nou aseni Kap Ayisyen, nou fè l. Eksèpte ke ou gon pwoblèm. Sa vle di, moun pou ki egzekite bagay sa o nivo de gouvènman, se TPTC. Moun pou ki rezoud pwoblèm sekirite o nivo de gouvèneman, se CSPN. Nou ba yo mwayen, epi anyen pa janm fèt. Se te ki misyon menm, misyon prensipal KPT a? Se 3 misyon. Misyon an te klè. Te gen misyon eleksyon, te gen misyon sekirite a, evidaman, an tou premye lye, e byen si, e misyon de devlòpman ekonomik. Pa bliye ke mwen menm kòm ekonomis, n ap gade sa k ap pase anndan peyi a, ou gon peyi ki nan sitiyasyon de prekarite ekstrèm. Si w gade pa rapò a sa k sot pase nan peyi a la an tèm de vyolans, se pa de biznis ki pa pèdi. Si w vle, o nivo, e sa se bagay ki reflete o nivo de sistèm bankè la, imajine ke tout moun ki te gen biznis di kote de Kwadèboukè, moun sa yo pa gen aksè a teritwa sa la. Donk sa, devlòpman ekonomik la, se te preyokipasyon pa nou. Donk ou te gen 3 kesyon la. E si w vle, lè n ap pale de devlòpman ekonomik, anndan kesyon ekonomik la, genyen yon pwoblèm imanitè ki vin poze. Avèk deplasman de milye, de milye de moun la ki kouri vè le sid. Paske premye gwo konfwontasyon ke popilasyon fè, se o nivo di sid. N ap pale de Matisan, eksetera. Donk, sid vin kareman izole di rès di peyi. Apre sid, ou vin genyen, evidaman, ou gen Gran Pòtoprens la li menm, ou gen le sid, e answit, e Plato Santral. E m ka di se youn nan preyokipasyon ke nou te genyen. Avan ke sa fèt nan Plato Santral la, diskisyon fèt avèk le chèf di gouvèneman, diskisyon fèt o nivo de gouvènman an an jeneral, m ap pale nan Konsèy dè Minis, mwen menm kòm moun nan Nò, tout diskisyon ke n ap fè avè l, nou di fè atansyon, Plato Santral la tou pre rejyon Nò la. Paske pou moun ki pa konnen, Plato Santral la la, se nen avèk bouch wi. Lè n ap pale de Hinche avèk Sen Rafayèl, se tou pre wi la. Donk, nou menm, nou di ke si nou kite yo atake Mirbalè, Hinche, y ap rive nan Nò la. Malgre ke nou fè tout konsta sa yo a, malgre tout diskisyon sa yo a fèt avèk premye minis la, pou nou asire nou ke genyen yon blokaj ki fèt. Sa vle di genyen, e dayè, nou menm pwopoze, nou di premye minis la, ou konn sa k pase, nou konnen ke gen feblès o nivo dè fòs de polis. Paske jis imajine, nou gen yon popilasyon de, an nou di de 11,5 milyon dabitan. Evidaman, se chif sa tout moun retni, paske nou pa fè sondaj, nou pa fè resansman depi 2003. Donk, nou di nou gen 11,5 milyon, 12 milyon dabitan. Si w ap gade Repiblik Dominikèn ki tou pre nou la, ki gen prèske menm popilasyon, n ap pale de 12 milyon dabitan. Pou fòs polis la, se 32 mil moun ke yo genyen, wi. Pou fòs zame Dayiti, se pou fòs zame dominikèn nan, eskiz mwa, se 60 mil moun ke yo genyen, wi. E si w konte moun ki nan kesyon de entèlijans, eksetera, an Repiblik Dominikèn, se prè de yon trantèn de milye de moun ke yo genyen, wi. Donk, si w gade, pou menm popilasyon de 11,5, 12 milyon dabitan, yo gen yon afè de prè de 135, 140 mil moun ki okipe l de sa. Donk, nou menm, o nivo de fòs polis nou an, n ap pale de 11 mil moun pou 11,5 milyon dabitan. N ap pale de yon fòs zame Dayiti ki disloke depi yon bon bout tan, ki ap chache chemen l, ki poko jwenn chemen l. N ap pale de 2000 moun ki poko fin antre vrèman nan wouaj kesyon de siveyans teritoryal. Donk, se pou sa ke nou menm, preyokipasyon ke nou te genyen, se kòman ranfòse fòs de lòd anndan peyi a. Donk, nou mete tout lajan ki disponib pou sa fèt, non sèlman an tèm dekipman, men an tèm de al chèche jenn gason, jenn fanm ki dakò antre nan fòs polis, ki dakò antre nan fòs zame Dayiti a, pou nou te ranfòse fòs yo. Men nou remake CPT a li menm li pase akote misyon ke l te genyen, paske nou fè manda nou, nou pa fè eleksyon, ensekirite a li vin vrèman anraje nan peyi a, e kesyon ekonomi ou pale la, bagay yo vin vrèman dejenere, nou ta ka di pa rapò a 3 pilye oubyen pwen ke nou menm nou te genyen kòm objektif, nou pa rive abouti oubyen reyalize ou reyisi avèk youn nan yo menm? Pa rapò a misyon, m ka di, ke nou te genyen, wi. Se yon misyon ki antache de grann feblès, de gran defisi. Men sa m vle tout moun konprann. Sa k pase la a, e egzèsis sa ke nou sot fè la a, o nivo de CPT a, se yon egzèsis ki penib, eksperyans sa se yon eksperyans ki penib. Li penib se paske nou genyen yon Leta ki depi yon bon bout tan, e dayè se bagay ke nou pale souvan de li, yon Leta ki priz an otaj pa yon seri de moun anndan peyi a. E si nou vle, tout diskisyon ki genyen, tout pwoblèm ke CPT a genyen, e patikilyèman mwen menm, kòm se mwen menm yo frape anvan, se paske nou di se pa posib pou nou genyen yon Leta ki priz an otaj pa 4, 5 moun anndan yon peyi. E se sa k fè Leta vin prive de tout resous pou l ka ba moun sekirite, pou l ka ba moun jistis, e jisteman pou mete enstitisyon demokratik yo an plas, il fo ke Leta sa gen resous. Donk, lè w vin nan yon Leta konsa, si nou menm nou pa afranchi, e m panse ke tout moun anndan peyi a sipoze konprann sa la, si nou pa afranchi Leta de eto sa yo a ki pran l depi yon bon bout tan, se lave men siye atè. E m panse travay esansyèl la, se sa l sipoze ye. Kòm chèf pa konn nan pale anpil, chèf se aji, chèf aji, èske n pa t gen de mekanism nou te ka mete, aplike pou n te rekipere Leta a oubyen pou n montre kòmsi pou n egzèse fonksyon nou tout bon vre? Bon, evidaman, gen de bagay pou n konprann. Genyen, son, ou gen yon egzekitif de tèt. Ou gen laprezidans, apre sa ou gen le gouvèneman. Ok? Se sa egzekitif nou an ye. Malerezman, se yon eksperyans ke n ap fè, e jan yon etranje te di mwen, se kòmsi nou kole konstitisyon amerikèn nan avèk konstitisyon fransèz la, nou fè yon bouyi vide ki ban nou sa la. E menm pa, si w vle, pa kilti nou, pa eksperyans peyi a li menm sou kesyon de gouvènans, nou pa abitye avèk kesyon de premye minis e prezidan. E se sa k fè, lè te genyen kesyon pou yo remanye konstitisyon an la, pou fè amandman konstitisyon an, anpil moun di, wè bagay sa fò l fini. Bagay primati sa fò l fini. Anpil moun ki konsilte sou kesyon de konstitisyon, yo di il fo ke yo fini avèk kesyon de primati sa. Paske ou toujou gon konfli pèmanan antre prezidans la e egzekitif la. E lòt branch egzekitif la, n ap pale de primati la, ki vin ba w yon enposiblite. Donk nou menm, si w vle, o nivo de CPT a, tout diskisyon ke n ap fè la pa rapò a pwojè ke n di n ke n genyen sou kesyon de entèkoneksyon antre ladwàn e DGI, sou kesyon de santral de bilan. Sa k fè bagay sa yo pa abouti? Se jisteman de fòs ekstèn a gouvèneman an ki ap egzèse de presyon sou gouvèneman an. Si se pou laprezidans la, si laprezidans la te sèl, bagay sa fèt wi, lontan. Ok. 7 fevriye ap rive, 5 manm sur 9, nou kapab di majorite a, te pran yon rezolisyon pou kapab revoke premye minis la pou paske nou pa satisfè de rezilta ke li menm li ap bay. E nou vin tout moun ka konstate e gon ti pwoblèm la, nou wè premye minis la toujou rete nan pòs li e 7 fevriye ap rive, ta sanble jan m wè bagay la la nou ka ale nou kite premye minis la la. Kisa ki eksplike nou pa ka rive abouti avèk rezilta sa a? Bon, e wè kesyon sa pou mwen gen 2 volè. Yon volè legal, mwen gen de moun ki ap jwe avèk sa. Premye minis la, se yon emanasyon ke l ye de CPT a. Donk CPT a, se li menm ki di nou chwazi mesye X, mesye Y, menm jan ke nou te fè l avèk Garry Conille. E lè nou di ke nou chwazi, pa egzanp, Garry Conille, pa t genyen, lè Garry Conille ta prale, pa t genyen yon deklarasyon ki te fèt, ki te pibliye nan Moniteur ki di ke nou revoke Garry Conille, non. Donk desizyon ke nou pran. Desizyon an pran, nou di ke Garry Conille pa premye minis ankò. Mentnan, sa k pral nan monitè la? Monitè a se lòt moun ke nou nonmen premye minis la. Sa vle di premye minis sa kounye a la ki ap fonksyone la, li pa gen okenn baz legal non. Sa vle di premye minis la, fò n fè trè atansyon. Premye minis la pa ka angaje Leta non kounye a la. E si premye minis la, kenenpòt moun ta genyen de tranzaksyon kote se premye minis la ki angaje yo, bagay sa, evidaman, e kòm e yon seri de moun ki pran yon seri de desizyon dekstrèm enpòtans epi ki pa ba yo, ki pa pran swen al gade e lè konsekans de desizyon yo. Kenenpòt moun ki antre nan angajman avèk Leta sa la kounye a, dirije pa premye minis la, Pi devan, li ka se nan 3 mwa, li ka se nan 6 mwa, li ka se nan 1 an, li ka se nan 2 zan, difikilte sa a, li pral reparèt, li pral refè sifas. Paske moun sa k pral angaje Leta kounye a la, li pa chita sou okenn baz legal. Mentnan, e lè w di ke nou pran desizyon, nou pran desizyon e desizyon an rete. N ap pale de yon rezolisyon ki pran kote ke 5 moun, se a la majorite ke nou pran desizyon. Se menm jan mwen menm, lè m te kowòdonatè Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon, depi 5 moun pran yon desizyon, mwen menm m ka fache, m ka pa dakò avèk desizyon yo pran, men se fini, desizyon an pran. Se tande m tande gen yon antrevi ki fèt, yo di m kowòdonatè aktyèl la di li te mèt 2, 3, se pa sa k majoritè. Donk kowòdonatè aktyèl la li menm, li mete l an pòtafo, anfèt li an rebelyon, menm jan kon premye minis la an rebelyon kontre Leta ayisyen. Paske nou menm, estrikti ke nou mete nou sou pye a, se yon akò politik ki ban nou lejitimite. Donk, menm jan akò politik sa ki ban nou lejitimite a, ou konprann, pa rikochè, li bay CPT a, li menm, kapasite pou l bay de moun yon lejitimite daksyon. Si nou di nou menm nou pran, nou revoke premye minis la, men jiskaprezan se li ki toujou ap angaje Leta, li menm ki ap deside nan non Leta, epi nou menm nou pa pran ankenn desizyon, èske pa gen lòt estrateji nou ka pase pou anpeche l? A ki tit, ta ka di, Alexis Fils-Aimé jiskaprezan toujou rete? E m ka poze w menm kesyon an, jounalis la. M pa konn a ki tit. Paske la kounye a la, premye minis la pa gen okenn lejitimite pou l angaje Leta ayisyen. Donk, si l fè l, se li menm ki konnen nan ki sòt de tibilans legal ke l ap mete peyi a. Men kounye a la, Alix Didier Fils-Aimé, pa rapò a desizyon ke 5 moun te pran o nivo de konsèy prezidansyèl la, Alix Didier Fils-Aimé pa gen okenn konpetans legal pou l angaje Leta ayisyen. Kòman w kalifye sa, prezidan? Rebelyon. Donk, se yon premye minis ki an rebelyon kont Leta ayisyen. Èske pa gen anyen ki ka fèt pou. Non, nou menm nou pa gen, non, o nivo de legzekitif, nou pa gen zam nan men nou, nou pa gen lapolis pou nou fòse. Donk, si li menm, se legal. Se menm jan kou kasasyon an ka pran yon desizyon, epi prezidans la te ka deside ke li pa dakò oubyen yon gouvèneman di li pap dakò, kou kasasyon an pa ka fè anyen non. Li pran desizyon an, si w pa vle respekte l, ou an rebelyon kont Leta. E to ou ta, sa pral sèvi kont ou. Donk, Alexis Didier Fils-Aimé, li dakò, tout moun ki akote l yo, m pa konnen moun ki gen, yo tèlman fò nan dwa piblik, yo konn sa y ap fè, yo di ke yo menm yo rèd tankou ke makak. Men, nou gen eksperyans plizyè moun ki rèd tankou ke makak anndan peyi a donk lontan. Donk, premye minis la dakò ke l rèd tankou ke makak, ki pa pè. Donk, se li menm ki konnen. Kisa w wè k ka rive? Kisa w wè k ka rive nan ka sa a? Bon, m pa konn sa k ka rive. Mwen menm, m konnen 7 fevriye, manda m fini, je suis chez moi, kòm ou wè la, se nan lakou zansèt yo m ye. La, m vin rekeyi m nan lakou zansèt yo pou m di yo mèsi, paske pa gen gwo malè ki rive m nan pasaj sa a. Donk, si Didier Fils-Aimé, li menm, li al rekeyi l yon lòt kote, li gen lòt zouti nan men l, m pa konn sa l ka fè, sa l ap fè, eksetera. Donk, mwen menm, se lavi m ye. Mèsi anpil.